Jovenel Moïse nome yon komisyon, yon komisyon de dyalòg pou fasilite yon antant, yon konpwomi politik avèk diferan sektè nan vi nasyonal la, espesyalman Altènativ Konsansyèl pou Refondasyon Leta. Nou menm, kòman nou konprann sa? Bon, ankò yon fwa, Jovenel Moïse montre ke li pa tande kri popilasyon an ki di se pa dyalòg yo mande l sou san pèp la, men se yo mande l pou li fè sa k pi senp lan. Sa se yonn. Si Jovenel Moïse ta renmen komisyon sa a enstale pou l kòmanse travay, etan done ke vandredi 11 pèp la ap plas Senpyè, li ka voye komisyon an teste èske gen posiblite pou n dyaloge. Pa egzanp, moun yo ka vini, yo ka vini plas Senpyè, kòm pèp la pral tann demisyon an pandan 2 zèdtan nan men prezidan, nan men Jovenel Moïse sou plas Senpyè, l ap voye komisyon an vin teste pou wè si l ka dyaloge a pèp la. E se lè sa a prezidan Jovenel Moïse pral wè ke pèp ayisyen an p ap jwe. Jodi a fòk nou pa bliye, mesye yo ap fè krim sou moun k ap manifeste yo. Fòk nou pa bliye kantite krim ekonomik ke komisyon sa komèt deja nan silans li. Jodi a m panse 1, Jovenel rale yo pou l griye yo, li rale yo pou l griye yo paske l konnen se de moun tou ki gen kont pou yo rann a nasyon an. Dezyèmman, li rale yo paske gen yon seri de nèg se nan fen pouvwa konsa, lè pouvwa pral tonbe yo pwofite fè yon flè monnen. Nèg sa yo se yon flè monnen y ap pwofite fè sou Jovenel, byen ke yo fè kòb deja, non yo site non pakèt lajan Petro Caribe, yon pakèt lòt bagay deja. Men la ou santi y ap fè yon dènye esè. E mwen m panse, nou menm o nivo opozisyon an, nou pa twò rete sou demach Jovenel la, paske Jovenel pa menm ka sòti nan lari. Jovenel pa menm ka sòti al nan palè, li pa ka flannen. Lotrejou pou l sòti, tout moun te wè kòman l parèt tèt li epi l kouri monte machin. Mwen m panse jodi an, li enpòtan pou Jovenel tande kri pèp la, pou l fè sa ki pi saj la. E n ap tou di a moun k ap swiv nou yo. Ou di pou l fè sa ki pi saj la, asavwa, kisa pa egzanp? Non! Bay demisyon li, remèt lèt demisyon an, paske pèp la revoke l deja. Jodi a, kòm pi gwo enstitisyon ki se laprezidans ke li t ap, se li ki t ap prezide, mwen panse jodi a li nesesè pou l fè yon bagay senbolik, si l rete yon ti kal moun nan li toujou, men si l pa rete l, vandredi, pèp la ap nan lari an, e y ap sòti tout kote, yo pral fè 2 zèdtan kanpe Channmas, e kanpe plas Senpyè. Pandan yo sou plas Senpyè, y ap bay 2 zèdtan a Jovenel Moïse pou l pote demisyon an ba yo. E si Jovenel pa ta gon ti fatig, pa egzanp, li gen dwa pa anvi leve, pote l vini, pèp la li menm ap delege yon gwoup moun ale kanpe devan kote l la pou pran l, pote tounen bay rès moun yo. E m panse se la nou ye jodi a. Komisyon dyalòg ou pa, se yon komisyon ki san misyon. Paske lè w se yon komisyon, fò w ta gen yon misyon, fò w ta gen yon kote w vle ale. Men si komisyon pa gen misyon, li pa ka pale avèk opozisyon. Dayè sou kadav moun ki mouri yo, pa gen moun ki pral pran chans al negosye avèk Jovenel. Sou kadav pil moun sa yo k ap mouri anndan peyi an, pil jèn, gade sa k rive anndan lopital jeneral, jèn gason pran bal ak pran, alò mouri ak tout chèn anchene yo. Gade sa k ap pase sou Taba, yon timoun, yon ti jèn 19 an mouri anndan lakou lakay li. Gade sa k rive Kafou, gade sa k rive nan tout vil pwovens nou yo. Epi fòk nou pa bliye jodi an, pèp la di lokatè koken pa gen delè. E la ou wè y ap deloje Leta, y ap mete, y ap fèmen de enstitisyon e yo fèmen l avèk anpil entelijans. Yo pa piye, yo pa boule, yo poze sele. E m panse la, se yon mesaj pou pèp la di ke li koupe fache avèk non sèlman sistèm sa ki kenbe yo an otaj depi apre lanmò papa Desalin, e jodi a pou yo di yo bezwen yon Leta tou nèf, yon Leta k ap teni kont de reyalite ni moun k ap viv nan pwovens yo, ni moun k ap viv nan tèt mòn yo, ni moun k ap viv nan kapital la, paske tout Ayisyen fèt pou yo ka viv byen, e ni sila yo tou ki nan dyaspora, paske tout Ayisyen fèt pou yo viv byen sou bout tè papa Desalin nan. Mwen m panse se la, e afè komisyon an, nou pase yon kwa sou li, nou voye l jete, paske komisyon an san misyon, E si komisyon an ta renmen konnen si vrèman l ap ka fè misyon ke yo ba l fè akonpli an, vini vandredi 11 sou plas Senpyè, vin kòmanse dyalòg la avè nou epi y ap wè kisa k ap pase. Mèsi bokou.